kòman nou ye? Byenvini sou kanal Kraze Tabou, moun ki ap pale ansanm avè w la se Angeline Blanchard. Ou menm ki fenk tonbe sou kanal la, mwen di w byenvini. Si w ta toujou renmen resevwa videyo m yo, pa bliye enskri e aktive ti klòch notifikasyon konsa chak videyo m lage, w ap konnen. Ebyen, jan w wè nan tit videyo a, se yon antidòt mwen pote pou moun ki pran nan kleren ranje, moun ki pran nan cham, moun ki pran nan manyòk anmè, nan pwazon. Antidòt sa a se avèk yon fèy ki la depi nan tan antikite. Endyen yo te konn itilize l pou yo pentire kò yo. Lè pòt kò gen pat tomat, granmoun lontan te konn itilize l pou bay manje koulè. Si w se timoun ki leve andeyò, ou kapab konnen plant sa mwen pral pale w la. Plant sa a rele woukou. Woukou, li gen non lasyans ba li. Avèk. Menm lè nou wè Ayiti, plant yo gen plizyè non popilè, chak zòn rele yo on jan, ebyen gen yon non lasyans ba yo, avèk non lasyans sa, nenpòt kote w ye nan peyi a, nan nenpòt kote w ye nan mond lan, w ap jwenn li. Non syantifik woukou se Bixa aureliana. Bixa Aureliana. Mwen pral ekri non an anba pou nou. Avèk non sa, nenpòt kote ou ale ou mande, ou avèk non syantifik la, y ap fè rechèch, y ap wè ki fèy ou bezwen an, w ap jwenn li. Kòman ou pral prepare antidòt pou yon moun ki pran nan kleren ranje? W ap bezwen yon ponyen fèy woukou, Enpe rasin fèy roukou, enpe kòs fèy roukou. W ap pran tou lè 3 pati sa yo, ou mete yon lit dlo bouyi, lè dlo a byen bouyi ou mete fèy kòs rasin nan, ou toufe l, ou etèn dife ou kite l toufe pou 15 minit. Bay moun ki pran nan kleren ranje a bwè yon tas chak inèdtan. Pou moun ki pran nan cham, cham nan, ou p ap bezwen bwè l chak inèdtan, W ap fè te sa, w ap bwè 3 tas. W ap bwè yon tas maten, yon tas a midi, yon tas aswè. W ap bwè remèd sa pou jiskaske ou pa santi vant fè mal sa, ou pa santi enkonfò, ou pa santi malalèz nan vant ou ankò. Ou pa bezwen pè l pa pay fè okenn efè negatif paske w ap bwè l chak jou a. Okontrè l ap bon pou ou paske fèy roukou chaje ak vitamin, chaje fè, l ap bon pou kò w. E ou menm ki te pran nan yon pwazon, men malgre yo te ba w remèd, pwazon an pa tiye w si le chan, men pwazon sa, depi kò w pa dezentoksike, li pral tiye w an ti fe. Ou pral wè w toujou gon vant fè mal anba anba, ou toujou gon malalèz nan estomak ou. Ebyen pou w kapab dezentoksike kò w, pou w kapab lave òganis ou, w ap bwè te fèy kòs rasin roukou sa 3 fwa pa jou. Pou jiskaske ou pa santi malalèz ou te santi nan vant ou ankò, malalèz ou te santi nan estoma w la. Mezanmi se pa pale anpil, se pa pou vizyalizasyon. Woukou se yon antidòt li ye. Ou menm ki pran nan manyòk anmè, nenpòt pwazon l te ye a depi w jwenn fèy, rasin, kòs woukou l ap lave òganis ou. E roukou tèlman enpòtan, anpil moun pa bay roukou valè e gen kote roukou an vwa de disparisyon ou k se difisil ou ka jwenn yon pye roukou nan yon zòn. Chak moun ta dwe gen yon pye roukou nan lakou lakay ou. Paske se yon antidòt li ye. Lè m di w antidòt la, se yon remèd kont pwazon li ye. Ou pa bezwen yon moun espesyalis nan fèy pou prepare yon remèd pou ou. Ou gen yon moun ki pran nan pwazon, sispèk moun nan pran nan pwazon osi, yon moun ki te pran nan pwazon malgre w ba moun nan remèd ou wè pa kòmsi tras pwazon an rete nan moun nan, avèk roukou, fèy, kòs rasin roukou, òganis moun nan ap lave. Mezanmi mwen ta swete nou pataje videyo sa. Paske li kapab ede anpil moun. E ou menm kap gade mwen ta swete pou nou chak plante yon pye roukou lakay ou. Roukou pa mal pou grandi se pa yon plant ki difisil si w plante l ki pral ba w ki pral ba w pwoblèm pou grandi. Chèche grenn roukou, fè yon semans roukou, plante yon pye roukou nan lakou lakay ou. Se pral trè enpòtan, l ap itil ou. E li ta trè enpòtan pou nou chak ta gen yon boutèy tranpe avèk kòs rasin roukou. Paske mwen di nou se yon antidòt pou tout kalite pwazon. Tout ti enfòmasyon sa yo ak konsèy sa yo mwen te pote pou nou. Mwen di nou babay a la pwochèn. Pa bliye mwen di nou, nou chak bezwen yon pye roukou nan lakou lakay nou. Babay, se te Kraze Tabou.